Griyon 4 pas koule zen fanm antrave. Medam yo toujou di gason se egare, gason se enbesil. Epoutan se pa vre non, gason lè l bezwen yon bagay li mete l tankou yon timoun piti, ou te mèt frape yon mato nan tèt li, li pran pòz li pa santi l. Se lè l fin jwenn sa l te bezwen an, se lè sa l pral manyen kote doulè a ye. Yon ti fanm m te genyen, sa fè kèlke mwa ke m pa janm pran nouvèl li. Epi yon jou a grand etonman lè m gade m wè nimewo l moute sou telefòn mwen. M tande O on sèl la, m di B. Li di, konsa menm, m di sa l ye la. Li di ou lage m, m di a, e kòd la ki long. Li di, mesye m pa janm pran nouvèl ou, ou pa manke pa ra. M di anben ou konnen, se lè yon pwodui ra, se lè sa yo konn valè l nan peyi isit. Li di a, pa di sa B. Li di, mesye B, 14 rive wi. M di sa l vin fè. Li di, 14 avril wi. M di anben se tout mwa yo ki gen 14. Li di, non pa fè blag. 14 avril se vandredi sen, rara ap kouri, fò ta fè mennaj ou bèl. M di, mè wi, se konsa. Depi w bezwen yon bagay, se lè sa ou konnen m egziste. Li di, o cheri, ou pa fè sa, ou konnen telefòn mwen te reset, m te pèdi tout kontak yo, se kounye a m jwenn kontak ou. M di, vrèman? Li di, wi. Li di, B, 14 se rara ane pase, ou bliye sa m te fè pou ou a, ou pa t renmen l. M di, sa l te ye ankò? Li di, o, m fè ti souse pou ou, ou ban m baksat, ou ban m kabann, kabann nan pa t bon pou mwen, matris mwen te ba. Nan kè m di, mezanmi, matris ou ba, mezanmi, se pou chèche yon mekanisyen moutre matris ou, e pa mwen fè matris ou ba. Li di, apre, lè m leve nan demen, menm twalèt mwen m pa ka fè. Nan kè m di, anben, se tchwe m t ap tchwe ou. Bagay sa yo, wi, menm pipi m pa t ka pipi, m di, anben, gèlè pipi a pran ti blokis, piske m konnen pa mal pou gen blokis nan peyi sa. Li di, ou gèlè bliye koka ou te fè bò kou m nan, sa te fè 3 mwa l pa t janm efase. Nan kè m di, mezanmi, sa se yon maling? E mezanmi, menm lè m ta yon vanpi, mesye, pou m ta fè yon koka bò kou yon moun, pou l ta fè 3 mwa pou l pa janm efase. Li di, ou menm, ou konn fè bagay. Bagay ane pase a, jiskaprezan, gou a toujou nan bouch mwen. M di, men kè m di, mezanmi, menm lè sa ta yon karamèl, menm lè sa ta yon siwo myèl, mezanmi, pou bagay sa ta fè yon ane pou l ta nan gou bouch, pou gou sa ta nan bouch moun nan toujou. Li di, ou bliye ou te benyen m a lang ou, lè w te pase lang sou mwen an, m fè 6 mwa, a, mesye, kò m pa janm sal, non. M di, mezanmi, menm lè lang mwen ta yon kawach, mesye, pou m ta pase l sou yon moun, mesye, pou m kò moun nan fè 6 mwa l pa sal. M di, mezanmi, sa se bagay salòp moun nan ap regle. Sa e nan kè m, li pa tande. Ana, m di, e vre, m di, ou gèlè bliye. Li di, cheri, m pa bliye anyen, non. E bagay sa yo, e sèlman ou menm, ou konn fè bagay. M di, e vre, m di, wi. Li di, wi. M di, o cheri, ou bliye yon bagay. E li di, non, bebe, m pa bliye anyen, non. M di, a, enben, ou gèlè bliye rara ane pase, se nan prizon m te ye. Lè m te fin bare w ansanm avèk Ti Jako a, epi nou te pete goumen, m te pete je Ti Jako, m te nan prizon. Ou bliye sa yo? Li di, o, rara ane, an, se te rara ane pase ou te nan prizon? M di, enhen, rara ane pase, wi. Li di, o, mè wi, se, mè o, se te vre, ou te nan, ou te, wi, mè wi, ou te, m di, oke, cheri, mèsi anpil. Babay, n a gentan pale.